Cheri, nou pap ka al nan vakans Okap la ankò non. Sa k pase bebe? Ou konnen granmè malad. M deside pase vakans la avè l pito. Men cheri, se pa sa k te planifye. Enben, se sa m ka fè cheri. Se grann nan k te leve m. M pa ka al pran plezi pandan ke m kite l la malad. Men, prèske tout pitit manmi bò kote l. Enben, m deside rete bò kote l cheri. Li bezwen m tou. M vle w konnen, pitit w ak mari w bezwen w tou. E se yo k dwe priyorite w. Ou tande w? Kòman kè w fè di konsa? M pa konn konbyen tan grann mwen rete pou l viv. Ok, si m al nan vakans lan epitou grann mwen mouri, m pa wè grann mwen ankò, sa kapab ban m remò pou tout rès vi m. Al jwenn grann ou. Mwen a pitit mwen nou pral Okap, jan n te planifye l la. Ebyen ok.